On kouri k pa genyen Dominikani. Kèlkeswa jan w pran l lan, kèlkeswa jan w vire l la pèmèt la tout, pral gon kouri Dominikani. L ap rive kanmenm. L ap rive kanmenm. Paske Dominiken pran desizyon mete yon anbasad Larisi lakay yo. Woy! Men koze. An dabò menm, anbasad Larisi ki Dominikani an, otomatikman li gen kontwòl Ayiti wi. Yo anonse konstwi anbasad la. Wi, Larisi, Larisi anonse, yo bay òd, yo bay lòd la deja. Dave Show, e ou liye, yo bay lòd la deja pou konstwi anbasad la. Demen maten, depi Larisi Dominikani, se Ayiti li ye wi. Li fini. Li ye wi. An Ameriken pa gen deba sa rive? Madam, mesye, sonje maten deba te pale de sa. Ou pral tande nouvèl. Dominikani gen pou l menm jan sò k ap pase Ayiti a la, l ap vin menm jan. Bandi a zam ap atake moun, kidnape moun, dwòg. W a tande nouvèl. Dave Show, e ou liye, Paske Larisi k ap Dominikani an, otomatikman l Ayiti. Sa se klè. Larisi pa menm bezwen mete anbasad Ayiti. Wi. Ou la Valentin? Li pa menm bezwen mete anbasad Ayiti. Gon bri k ap kouri ke Sendomeng ap voye militè, bagay konsa sou Ayiti. Pa gen bagay konsa menm, mezanmi. Pa gen bagay konsa pyès. Ok, nou pale avèk, nou pale avèk, fòk nou di ke nou pale avèk otorite yo. Otorite ayisyèn yo. Nou pale avèk otorite ayisyèn yo, pa gen bagay konsa menm. Dayè, yo poko, otorite ayisyèn yo poko janm gen okenn chita pale nan Nasyonzini. Kòrèk. Ou wè rankont bilateral yo? Nan rankont bilateral yo, se lè sa ou kapab rankontre avèk nenpòt dirijan tèl peyi. Kòrèk. Ayiti poko chita avèk la Repiblik Dominikèn. Menm, menm, menm. Alevwa pou yo ta chita pale koze sa. Kòrèk. Zanmi m yo ki renmen m anpil, ki konn swiv mwen, e k ap kontwole Maten Deba, k ap gade Maten Deba, pa okipe okenn moun k ap alimante yon bagay, se amizman y ap fè. Pa gen bagay konsa. Ruto pale avèk Abinader, men ke l te pale Abinader avèk Abinader sou kesyon misyon an, men sa pa gen anyen a wè a kesyon desizyon ayisyèn. Les autorités haïtiennes, yo pa diskite avèk Abinader, afè Ruto se Ruto, men pa janm gen bagay kesyon bagay pou voye fòs an Ayiti pou Dominiken enplike nan kesyon fòs la. Pa gen bagay konsa. Men plan ki genyen, e tout moun konnen l, ok, pou Dominiken ta vin okipe Ayiti. Gon plan ki la. E s on plan ki la avèk yon sektè nan kominote ayisyèn nan. Se dwa dominiken pou yo goumen, pou yo kapab vin kontwole Ayiti, pou yo vin gen, pou yo vin gen dwa sou Ayiti. Dave Show, e ou liye, e pa lòt. Kounye a se nou menm Ayisyen ki pou konnen èske n ap kite sa fèt ou pa.